Monchè, pral gen bagay. Eh, this girl is the blessing, blessing, oh, blessing. I can't. E sa, tande? N ap tann tout moun. Wana Lemorin, comment tu vas? Sa k ap fèt? Nou pa tande menm, non? Fò w pase nan kay la, wi, fò w pase nan studio an. Nou pa wè menm. Kiyès? Kòmsi w konn ki moun moun nan ye? Of course m konnen l. Ou pa sonje li te vini la dènyèman, li te fè zong li? Epi m te fè on videyo pou li. Ey, ban m di w on bagay, cheri. Ou pa ka fè sa la, non. Kounye a w pral fè moun yo on screenshot w ap bare m ap ladann. Jessica ap pran nou toulède. Jessica ap pran nou toulède. Ok. Yeah, epi lè fini tou, mezanmi, e nou still ap panse sou Blonde Light, pou store Blonde Light e Suriname nan. Si gon moun Suriname, anvan nou fè on dènye desizyon pou n ale lòt bò a ki vle revann Blonde Light tou, gentan fè m konnen, so ou pa bezwen tann lè n vin lòt bò a nou enstale tout bagay sa yo, konprann? Si w vle pran Blonde Light lòt bò a, ou ka pran eksklizivite lòt bò a, bagay sa yo, rele nou, paske w ap gen tout Antiy yo nan men w, e pa vre? W ap ka distribiye bay Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, w ap ka distribiye bay Brezil, tout bagay sa yo. Bon, men cheri, si nou ka bay yon moun eksklizivite, nou ka ouvè store a lòt bò a tou? Non, men sa, dayè pou yon moun ki entèlijan m ap pale la, wi. So, si moun nan entèlijan, li ka gentan fè kout fil la epi l pase. Bon, nou pa, fò moun nan ka pase a pri eksklizivite a tou, ou konprann? Ou sinon, se jan m di an, n ap ouvè shop lan lòt bò an. So nou konnen ke tout moun lòt bò yo. Ou pral ouvè shop Suriname, baby? Ki bò? Wi, cheri, fò n fè l. Kiyès ki pral manage, baby? Moun yo ap plenyen anpil. Mwen, baby, apre sa k rive Okap la, la, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa. Epi lè fini, n ap fè tout moun Okap yo konnen tou ke pwodui yo ap vini lòt semèn. Ok, pwodui Okap yo ap vini lòt semèn. Nou poko ka jwenn lokal, m ap chache yon lokal, Hyde Park, River Street. Kenbe pitit fi. M ap chache yon lokal Massachusetts, m poko jwenn. M poko ka jwenn lokal Massachusetts, se sa k fè nou poko ouvè Blonde Light la nan Massachusetts. M pa ka konprann, m ap di sa depi avan yè, m panse m ta ka jwenn yon realtor, yon moun yo ki lwe lokal yo pou rele m, pou ekri m, pou di m nou genyen, oubyen ap ede m chache, m pa jwenn moun. Oh, m gon nouvèl pou m bay moun yo, wi. Yon lòt nouvèl pou m bay moun yo. Ki nouvèl? E ban m di nou yon bagay. Men tou parèt pi granmoun pase m kounya cheri. Men sa wi, laj ap monte. Nou pa gen menm laj la 3 ans de cela. Ou konprann? Si n te gen 17 ans 3 ans de cela, kounya nou gen 20 ans. Kounya cheri, ou pral fè moun yo di a 17 ans m te pran. Alright guys, mezanmi, Madan marye, pandan m pat la, madan marye toujou voye videyo ti bebe k ap fè mouvman nan vant li, ou konprann tout bagay sa yo. Mezanmi, premye fwa, maten an, m nan yon move dòmi. Epi kounye a la, nou sou kabann nan, madan marye kole nan do m nèt, m vin tonbe nan pwent kabann nan. M oblije enstale kò m yon jan pou kout ponyèt mwen tonbe yon kote pou m pa tonbe atè sou kabann nan. Paske l vin jous nan pwent kabann nan tèlman n woule. Kounye a, vant li kole nan do m, e mwen menm m pa vle peze vant li, m ap avanse nan pwent kabann nan plis. Se rete m rete, mezanmi, m santi yon bagay pip, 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 pip nan do m. Li santi w la. Kounye a, m di, oh, sa k gen la? M di, bon, madan marye ap dòmi, epi lè fini, pou l ap frape m konsa. E m tande l ap wonfle dèyè m nan. Ok? Kounye a, m ap swiv. M revire ankò, m wè menm mouvman an fèt ankò, pip, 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 nan do m. Kounye a, m di, en, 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 en. Kounye a, m vire, m ap gade vant li, m fè yon ti leve dra, m ap gade vant li, epi m fè yon ti pase men m tou piti. Epi, e gade m wè ti mouvman an fèt ankò, bip, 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 byen rapid, m di, oh, wè, pa m bon. M pa gen pou iPhone nòmal yo, konnen 15 an m gen. Wi. Non, sètadi, n ap jwenn wi, men li p ap bon pou pa w la. M gen chajè iPhone, men li p ap ka mache telefòn ou an. Ou kwè l pa ta jwenn youn? M pa gen la, non. M toujou ap, m toujou, chak kan ti bebe move, lè m mete men l, ti bebe kanpe. So maten an, ti bebe fè l santi l li menm. That's good. Oh, m pa ba nou manti. Lè m di w, lè l ap fè sa yo, m pa byen an. Kounye a w wè. Menm ou te dòmi nèt wi frè m. Maten an, maten an e mwen k pran ti sak, ti souke a e mwen k pran l wi maten an. Li konn reveye m nan dòmi, dòmi pa ka pran m ankò tèlman l ap bagay. Chak ti dòmi pran m li bip bip m pran tan. Chak kan ti dòmi an prale pran m li bip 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 e kòmsi leve. Epi lè fini e kòmsi m wè ti pye l wi, jan bagay la fèt. Ou pa konn, ou pa janm te wè pye l nan bagay la? Pye l anlè konsa. Li kouche sou do l leve de pye l anlè konsa. Ki nan balè. Wi. Li kouche sou do nan sonografi a, l leve de pye l anlè, n ap gade l. Doktè a di, oh oh, sa l ap fè a pye l la? Men l menm, men l, men l bò bouch li konsa. L genlè gentan souse dwèt depi anndan vant. Oh, m konnen. Men l bò bouch li konsa. Wi. Wi. E bèl bagay. Ti bebe fin granmoun kounya. Ti bebe pa jis souke kò l kounya, se bow! Li frape w. Wi. Ou pa manti. Bon santi l maten an. Bon, oh, anben pa moun pa gade moun kounya. Non, depi m pral fè l manyen ti bebe, ti bebe gentan bouje kò l. Depi tan, si tan l bagay, si tankou l ap bat kò l la ou pale, li tou rete silans. Se kòmsi l pa vle pou papa a wè l. Papa resi kenbe l nan vòlè jodi a. E dòmi m ap dòmi wi baz. M ap dòmi epi lè fini m santi bagay la frape. Papa l kenbe l nan vòlè maten an. Li frape byen rapid. Kounya m ap mande oh, sa k pase menm? Timoun nou sonje ti mayo sa yo? Bon cheri nou pa gen mayo sa yo pou vann ankò? Oh, of course gen nan mayo sa yo. Vin nan studio avèk yo. M gen mayo sa yo nan studio a pou vann mezanmi. 15 dola. Podyab yo. Men ni 15 dola. Lanmou nou depase konpreyansyon. Cheri demen se pou pran mayo yo tande pou m vin avè yo. Yeah, gen blan ladan yo, gen nwa, gen woz. Yeah, vin avèk yo. Nou gen yo pou vann 15 dola, ok. Nou gen blan, nou gen nwa, sèlman 15 dola. Gen woz tou. Nou gen blan, nou gen nwa, nou gen woz. 15 dola. 15 grenn dola. N ap gen yo disponib demen si Dye ve. Demen maten m ap vin avèk yo. M ap vin avèk yo demen maten pou nou. 15 grenn dola. So, pase nan studio a pou yon grenn mayo pou 15 dola. 15 grenn goud sèlman. Fò m achte yon ti mannken pou mete youn kanpe la. 15 grenn dola. Yeah, that's a good feeling, guys. Non, men defwa, pitit mwen, lè w fatige, timoun nan ap bobo la, li pa yon bèl feeling, twòp bèl feeling, non. Oui, Nanouche, il faut vivre et laisser vivre. Bien sûr, ma chérie, merci. N ap gen mayo sa yo pou vann. Demen, si Dye ve, y ap disponib. Nou gen blan sou mwen an, nou gen woz, nou gen nwa. 15 grenn dola sèlman. Venez donc, vin achte. M pral fè medam yo nan studio yo achte la pou yo mete sou yo. Pou yo mete. Mezanmi, w ap pran youn, m ap tann nou bebe, vin achte l. Demen se ve y ap disponib. 15 dola. Podyab yo, 15 grenn de dola, ma chérie. Ma chérie. Ma chérie. 15 grenn de dola sèlman. Mezanmi, pa bliye nou gen Blonde Light disponib nan store. Men cheri, al fè ti promo. Al montre moun yo Blonde Light papi. Al mwen ti moun, ben netwaye kamera pou yo. Al montre moun yo ti krèm cheri pou moun yo ka konnen ke nou gen ti krèm nan dispo. Cheve yo, cheve yo. La pa moun Facebook di cheve. Eh, sa yo pa limen? M pa konnen non, limen yo. E Veronica ki te set up li nan. Ban m kenbe pou ou, se demann pou ou. Kounye a, timoun sa yo fèmen tèt yo dèyè a pou mwen byen. Wi, kaka kleren yo ye. Nwa yo la. Nou menm avèk Style. N ap pot, nou gen nwa, nou gen woz. Nou gen nwa, nou gen woz. Ok, guys. Nou gen mayo a gen nwa, mayo a gen woz ladan. Ok. Men ni guys, nou gen tout cheve pou vann, ok? Demen si Dye vle pou m fè sexy ranje cheve sa yo pou mwen, fò m retire medam zong yo la.